pi grav ke sa, brother. Li pa fè stroke. Men san l ap bay. Ou te sipoze fè l mache. Ou te sipoze menm pran l fè l mache menm. Oh my God. La se Pouchon, chantè djakout. Misye ki t ap pèfòme a djaz li. N ap konstate pandan tout sware a misye pa vrèman chante. E menm La Familia ki se yon mizik ke m konnen misye toujou chante, se pa li ki chante l aswè a, se dènye mizik Djakout jwe. E bon, mwen menm pèsonèlman avèk Pouchon se dènye tan, depi yon bon ti tan nou gen yon relasyon pèsonèl e misye ta pral nan VIP a epi m follow misye nan VIP a. Epi lè misye rive, misye pran yon drink pou l bwè, ke l poko menm met nan bouch li devan m, ke mwen te pran yon drink tou. Epi pandan misye ap bese pou l chita sèlman, epi m wè misye tou krake, misye tou tonbe. So, m pa ka di sa misye genyen, anbilans vin pran misye la, m pa konnen. Nou pral dyagnostike misye pou yo konnen egzakteman. Toujou devan Hollywood Live pou nou te vin fè avèk kè kontan repòtaj sware Zenglen. Nou gentan pran kèlke zimaj de Djakout. Epi bon, se bagay la rive tankou yon kout loraj. E Pouchon ki gen yon malèz, mwen m pale de malèz. Paske jeneralman lè yon moun fè yon stroke, jan tout moun ap di l anndan an, m pa kwè l ka mache. Nou wè Pouchon k ap soti pratikman avèk san k ap soti nan bouch li, e yon rega ki pratikman flou, e tankou yon nèg ki pa gen, ki pèdi lisidite li. Donk mwen menm mwen oze antisipe pou m di ke se yon moun ki bezwen repo. E se petèt yon moun tou ki gen strès. Paske m gen tandans panse petèt ke atis yo pa gen yon vi, men nèg yo anklen a strès tankou tout moun. Donk, selon sèten pwòch e misye anndan djaz la, e menm Roro t ap di m sa talè a, Roro di m misye, li gen lenpresyon ke misye gen yon pwoblèm, paske yo santi misye pa lan asyèt. Donk, an nou swete ke se yon strès pasaje e ke misye ap retounen e an plèn fòm le pli to ke posib. Ke m gen imaj Pouchon k ap sòti, men n ap eskize mwen, nou p ap rann imaj sa piblik tou. E n ap petèt ka wè imaj anbilans, jan de detay sa yo, mouvman ki te gen la. Men mwen pa gen okenn rezon pou m ta montre misye lan eta ke l te ye a. Donk m ta swete ke nou konprann sa pou moun ki akousi pral mande yo bezwen wè imaj sa. Donk nou p ap rekipere sa pou nou, pou kèlke rezon ke se.